di yon gwo bonswa pou nou. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a nou gen yon bon marinad pou avèk yon bon vyann kochon. Dlo a nan dife. W ap wè nou gen tout bagay pou nou epise vyann nou la. Jis nou t ap live, men kòz yo pran kouran la depi maten, pa gen limyè, entènèt la vrèman, entènèt sou telefòn yo vrèman flo. W ap wè la nou gentan prepare farin nou la, tou se sa. Men vyann nou la, ok, n ap prese. Nou lage ti videyo sa pou ka wè ou menm ki bezwen prepare yon bon marinad lakay ou, sa w ap bezwen bon vyann kochon la, dlo nan sèl, e dlo nou ap bouyi la tou, sa se dlo pou n chode vyann kochon an, ok? Ki san pwoblèm, ke m swete ou beni, ke m swete Bondye pran swen w, w ap wè nou gen epis, nou gen piman, nou gen sèl, nou gen zonyon, nou gen pwavron, oh, nou bliye met magi avèk sasonn, Nou genyen tout bagay pou n epise l, sòs laj, nou genyen molyo de tomat, nou gen mayonèz, nou gen tout bagay nèt pou n al fè sa. Ke m swete Bondye beni w, tchaw tchaw, ou menm ki pral enjoy videyo a. Bondye beni w, ke m swete Bondye pran swen w, ok, tchaw.